Bonswa, bonswa avèk tout pèp ayisyen. Mwen salye nou. E aprèmidi a, m vle fè yon ti pale pandan m kouche la sou konsènan e sa k sot pase sou kanal 2 Bsap yo avèk pastè a. E m ap gade e direktè Bsap la, Bsap la rantre li ba yon, l ap pale, bon, misye ap bay yon pakèt manti. M pa konn si nou menm ki wè sa menm jan avè m. Misye ap bay anpil manti nan bagay la. Jan bagay la te ye pa konsa misye ap bay li. Sa se yon pwoblèm vagabondaj. Bon, kòman pou ta gen yon moun nan ajan Bsap ki fè yon dezòd pou tout polis Bsap yo la pou yo pa konn kiyès? Pou pa konn non moun nan. Monchè, misye ap bay manti. E afè misye ap vin di wi, e se pèp la. Ki pèp sa? Menm pa moun sa ap bay manti. Poukisa nèg la bay manti? Tout moun la t ap gade videyo, t ap gade bagay yo klè konsa. Pou nèg la bay manti pou l di se pèp la. Ki pèp l ap pale? Hein? Ajan Bsap yo pa t gen ni dwa pou li te fè machin nan sa yo fè a non. Paske si pastè a nan machin, li gen yon moun nan machin, ou mande prete w machin nan moman yo pa ka ba ou l. Pandan se tan si w ap bezwen machin nan, aprè w ap ekri yon lèt, w ap chache jwenn a pastè, a komite kanal la pou di monchè prete w machin nan pou fè yon 2 semèn, yon 2 3 semèn. Paske nou pa gen machin pou nou fonksyone. Men, si w al aji konsa, w aji menm jan avèk gang yo. Mwen pa wè ki la diferans ajan Bsap ki fè aksyon sa a. M pa wè ki la diferans non. M pa wè ki la diferans ke l genyen avèk gang k ap kraze peyi a. E m ap mande nou pèp ayisyen e leta peyi m, si n pa pran tout desizyon avèk nèg Bsap sa yo k ap fè sa k pa bon yo, demen se nou k ap wè l. Demen se Dye ve se nou k ap wè l. Sa pa fè m plezi, paske se yon move imaj pou peyi vwazen k ap gade nou. E afè nèg ap di yo pral mande pastè, bon, mwen menm pastè, ou ta sipoze tande videyo kote direktè Bsap la t ap pale avan. E pou chèf de pòs la, paske w ap wè pawòl chèf de pòs la avèk direktè Bsap la, yo pa menm, yo pa tonbe aplon. W ap wè direktè Bsap la bay yon pawòl, e chèf de pòs la bay yon lòt pawòl. Kèlkeswa timoun la ka gen kontwòl sa. M panse ke nou tout Ayisyen k ap viv, nou vle linyon. Wi, si n ap chante nou di linyon fè lafòs, men fòk nou fè l. Nou pa bay posiblite pou vwazen an ap gade nou. Non. Sa pa bèl ditou, ditou nan je lemond. Li pa bèl. Donk, m panse ke pastè Moïse, e pou l retounen sou kanal la, pou l vin pran machin nan. E afè nèg yo pral mande l eskiz, fòk li met pale avèk nèg yo trè sevè. Paske sa nèg yo fè bay vagabondaj, bay vòlè. Paske si w mande m prete yon bagay m pa ka ba ou l e ou vin, mwen vin avèk li, pa t lakay mwen w al kote m. Ou pa ka vin mwen sou li kòmsi m ap ba ou l m pral apye. M ap desann m pral apye e m ap peye machin m al lakay mwen. Non! Bagay la pa konsa. Sa se bagay vòlò nèg y ap fè. Sa ki pa fè m plezi e m pa renmen sa. Pa gon moun ki pou vin mande w moun yon bagay prete moun nan pa ba ou l, petèt sa pou rale zam pou simen katouch sou moun nan. Non! Sa se vòl li ye. Donk m panse ke Bsap te tèlman fè nou konfyans. Nèg Bsap yo m tèlman fè yo konfyans, m tèlman kwè nan nèg sa yo, men sa, imaj sa se yon move imaj. Se yon move imaj. Bon, mwen menm, m pa renmen l ditou. Non. M pa renmen l. Koulye a pa vin pran pretès, ap mande eskiz, ap bay manti, sa te tire avan. Oh! Bon m di w yon bagay, tout pil ajan Bsap sa yo ki te kanpe la, hein? Tout pil, mezi se ajan Bsap ki te la, lè aksyon an pase a, te prese revoke nèg yo, ba yo sanksyon. Mezi nèg ki te kanpe la, ki te nan sèn nan, paske nèg yo te apiye nèg k ap fè aksyon an tou, yo te ladan l. Se pa de nèg ki te ladan l. E plizyè ajan Bsap ki te la. Donk, m panse ke ann reswiv bagay yo yon lòt fason, paske nou pa ka pote move imaj bay peyi vwazen nou, bay entènasyonal la pou y ap kontwole sa k ap pase. Move imaj. Jan n te met tèt ansanm pou nou konstwi kanal la, ann met tèt nou ansanm pou nou fè tout sa nou bezwen. Tout bagay fèt a dyalòg. Ok? M panse chak moun k ap gad videyo sa va konprann li e pataje l. Pataje l e m panse l ka rive nan zòrèy moun ki pou konprann, y a konprann. Dakò?